Wi, madanm, kòman w ye menm? M pa tande w menm non, sè m. Pitit mwen la wi, m pa mache oh, m gon travay k ap toumante m Flò. Se grenn mwen genyen ki fè mwen nan travay sa, sinon m pa t ap rete non. Se sitiyasyon lavi a wi ki fè mwen nan travay sa. Men w oblije. Ou chita la ou gon pakèt timoun nan men w, fò yo manje, fò yo bwè. Ah wi Flò. Men Flò m sonje depi w tou piti, m ap redi pou ou, se ou k biblo fanmi an. Kisa w regle, kisa w fè Flò? Mwen la wi, mwen la m poze, m ap pale anpil tout lasent jounen an avèk Alexandre, mwen la wi sè m. Ah monchè, bon pwoblèm. Ayayay. Pafwa e vag m ba li. Bon, malgre tout bagay, m renmen mari m e m p ap kite l. M ap gade manman m, chita l fè yon pakèt timoun a yon pakèt nèg, chak sa l fè, chak pitit li fè l kite nèg yo. Monchè m pa ka fè menm jan avè l. M gen 2 timoun, m oblije m rete pou m jere pitit mwen. Lavi a di wi Flò. Ha nan moman sa, lè w wè m al travay fè ti djòb kay madanm nan, se pa ti redi m redi imilyasyon non. Eyy. Men sa k fè m oblije, m oblije m poze mwen, malgre ou konnen, lang ak dan pa konn pa nan kont. Men nou reziye nou kanmenm. Mezanmi Flo, apa lòt jou m rankontre Jenny nan lari a, Jenny di m konsa ti ansyen mennaj ou a, Isaac, li di l ap vin pale avè nou, l ap vin ban nou ti biznis, ou menm yon ti bonjou pa vle di nèg lan pou ta retire nou nan sitiyasyon sa, nan mizè sa n ap soufri an. Hee Flo, bon se ou k ka di yon mo pou nou, ou pa di anyen. Men non André men m pa ka nan bagay konsa, dayè m gen mari m deja. Men Flo m pa di w al nan bagay a mesye a men mezanmi on zanmi l te ye pou w se ansyen mennaj ou te ye l te ka fon ou fon ti pale avè l pou jan n ap soufri an la menm timoun yo pa ka manje. Sa k pase w menm? Ou bèl wi. Sa k Oh. Enben, se ou k Flò a, w ap di mwen bèl menm. Se pa fanm wi, sa menm ka di w bèl la. Men pa gen sa men! Kote w pral la? Mwen, m lakay mwen w ap mande m kote m pral la. M pa konnen m pa mande w. Ou wè ki fanm deyò a la? Kisa? Ou wè ki fanm deyò a? Ki fanm sa? Mwen konnen sèlman sè w ke m genyen. Kote m jwenn ak lòt fanm sa? M pa konprann ou. Tache sa pou m. Tache, bon wa fè m tache deja, anplis nan chanm nan gen miwa, anba a gen miwa. M wè deja, m wè m bon deja. Anplis se Flò pou ki ta di pou tache mwen, pa ou menm pou ki ta di pou tache mwen. Ah! M pa konprann ou. Kèt men, m pa konprann ou menm non. Sa w genyen? Sa k ap pran w? Sa k ap, ban m di w. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, talè. Ann serye. Ou gon bagay ou ke w anvi de mwen oubyen ou vle de mwen kòmsi. Ou seryez tou nan tout sa w fè? Kòman si m seryez la? Pou tout bon. Kisa? Pandan m marye a sè w, m fè 2 pitit ansanm a sè w, ou ta vle kounya la pou m nan relasyon avè w? Ou anvi gache relasyon m ansanm avè madanm mwen? M pa mande w sa. Sa di m pa ka pale avè w. Ah, men pale, m pa gen pwoblèm pou w pale avè m. Sa m gen m pa ka manyen w? M ap rele madanm mwen pou ou wi. Poukisa? M ap rele sè w pou ou. Se serye. Paske m pa konprann ou menm. M pa konprann. Bon, ban m di w. Kòman w t ap twouve w pou w gache relasyon m ansanm avèk sè w? Pa fè kapris Alexandre. Ah. Flò! Eh, sa w gen la? Non men se serye w kòman w fè pa rele l la? Sa pou fè Flò? Sa w pral di l? Non, m ap fè l klase w. W ap fè l klase m? Hey! André men. Kòman w ta ede fanmi an mache? M p ap ka pran responsablite sa pou nou. Tande. M p ap ka pran responsablite sa. Dayè m gen mari m, menm ke wè toutan nou nan kont, nou nan pale anpil, pa gen anyen k pou fè nou separe. Flo m pa di w separe ak Alexandre non Flo. Se di m di w pale a mesye a pou nou ka jwenn yon ti komès pou n ka fè, pou nou ka leve fanmi an wi. W ap gade Jenny k ap apante lari a, mwen menm lan yon ti djòb, m ap redi bourike, m ap pran imilyasyon kay mouche, epi ou menm Ou la byen gra, ou pa fè anyen, ou pa vle ede fanmi an, Flò. Sa vle di Andremèn, ou fin fè tout timoun sa yo, ou chita kounya ou vle pou m al pran gason pou m ede nou okipe yo, pa vre? M pap ka rann nou sèvis sa. Ou wè mwen menm avèk mari m, se sèl lanmò k pou separe nou. Mezanmi Flò pa bezwen pale fò pitit. Oh non, oh, ou fè m fache. Jan m te anvi wè w sa konsa w fè m fache? Si Alexandre tande Flò. Oh non, sa w di m la pa fè m byen ditou. Li pa fè m byen menm oh. Mezanmi sè m. E Jenny k voye w sou do pye m la kòmè? E pa Jenny, oh, bagay Jenny te di m. Li pa di m anyen mal Flò. Oh. M pap ka rann nou sèvis sa. Sa vre mwen menm m gen vi pa m, m gen vi pa m, m ap jere vi m, m ap jere mari m, m ap jere pitit mwen. Nou menm n ap degaje nou. Oh, pou m al tounen avèk Izarak, poutèt m ka ede nou. Yo pa di w tounen a mesye a, yo di w pale a mesye a. A sa koute w pa konn wè moun nan lari ou pa konn di yo bonjou? Bon Andremèn, lè Izarak fin ban m biznis sa yo, lè mari m wè m ap byen vire, m ap byen fonksyone, ki eksplikasyon m pral ba li? Se lè Izarak tou ta vini l mande m yon bagay, kisa m pral fè? Sa m ap di l? Hein? Enben, sa pa anyen, e ti mennaj ou l te, ou ka ba l yon ti bagay. Ki Alexandre t ap konnen si w te ba l yon ti bagay? Kout manchèt nan dlo pa gen mak non pitit. An, sa pa anyen Andremèn! Ou ta fè sa tou. Sa l ye la Flò, w pa konnen frè m, m pa ka manyen w, sa m ye m pa ka manyen w lan. M pa, oh. Poukisa m pa ka manyen w? Bon m pa malad pou ta manyen m. Ki bagay sa? Ban m di w, ou t ap gen kè kòmsi pou gache relasyon m avèk Flò, pou pran m, pou fè pitit avè m? Hein? Timoun, tande, timoun sa yo, yo t ap kouzen, epi yo t ap sè ankò oubyen frè, m pa konnen sa yo t ap ye a. Machè, met tèt ou an plas. Met tèt ou an plas, tande. Met tèt ou an plas. Ban m al, ban m al, ban m al, ban m sòti deyò a, oke? Tande, ban m di w. Ou poko janm di m de sa m te di w la. Kisa m gen pou m di w? De kisa? Pou m ede w avèk sè m nan, donk fò n sòti plis. Bagay sa yo pase deja. Bay vag, oke? Pa fè kapris Alexa. Ah. Pa fè sa. Pa fè kapris. Èske tanperaman m ki fè sa? Tanperaman ki sa? M twò dous? M twò dous? Li pap mal non si w dous. Ah, rete non men, sa pa konprann nou menm. Flò! M ap rele Flò pou ou tande. Non, men se serye m ap pou l klase w. Pou ret nan wòl ou menn. Dayè, Flò deyò a wi, l ap pale avèk sè m, avèk Andremèn. Oh, Andremèn deyò a? Oh, okontrè. Andremèn e moun pa m, ban m al wè Andremèn non. M poko fin pale non, oh, w ap kouri. Sa w gen pou te di m ankò? Padon kò w. Woy. A pa son mawozo Alexandre te ye hein. Alò pou tout sa m fè la pou Alexandre pa janm wè m toujou. Flo nou kite sa paske m wè san w vle gache an nou kite sa. Kounya se Jenny k voye w vin banm tout pawòl sa yo la? Jenny pa di m anyen non sò. Jenny pa voye m non sò. Antouka Andremène m pap kapab paske mwen menm map jere mari m map jere pitit mwen ok. Sa w vle m fè? Nou nan mizè a. Na degaje nou chèche travay men mwen menm m pa kab sakrifye vi m, sakrifye fwaye m pou fanmi m. Men non. Dayè devan pastè a m te di wi, devan Alexandre m te di wi, pa gen anyen k ap retire anyen sou tèt mwen tande. M pa dakò, m pa aksepte. Ebyen ok sè. Bon, Andremène, apa avan yè Ashley ap di m konsa, se pa de mizè w pase kote w ap travay la a? Ah pitit, se pa ti mizè non. Bon, jan m konnen w konn fè manje sa a epi mesye a di manje a pa bon. Ah, pa gen anyen m fè ki bon nan je mesye sa a. Ata yon labouyi mesye a koule sou tèt mwen wi, si w wè jan mesye a koule labouyi sou tèt mwen wi, se konn timoun ki ret avè l wi. E sa Ashley di m li vide labouyi a nan tèt ou? Ala mizè lè w ap travay kay moun. Kòman w jere timoun yo menm? M pa al kay manman m nan non. M pa konn kòman timoun yo ye. Bonjou kòman nou ye? Oh Andremène. Kòman w ye la frè m? Sa k ap fèt? Ah mwen la wi. Kòman w ye chouchou? M ap gade. W ap swiv? M pa wè w non sa fè lontan. E ou m pa wè menm wi. Ah pitit mwen travay la k ap fatige m frè m e pa blag non. Men w bèl wi. Ou pa rele sou kò a. Bay anfòm wap pale a sister w la? Ah men wi frè. Ebyen pa gen pwoblèm non degaje nou. Ebyen dakò. Fò w pase nan kay la pou nou wè pi souvan wi. Pa gen pwoblèm non frè m. Ebyen ok. Ebyen ok. Pòte w byen. Ebyen dakò cheri. Dakò cheri ok. Map vini. Dakò cheri. Bon frè ou genlè pa al wè timoun yo, ou pa pot anyen pou yo? M pase wè yo wi, m pase wè yo wi. Ebyen, m pral fè ta wi, mwen kòmè fò m ale. Gad mizè vye sè m nan mezanmi. Ebyen sè m se e nou pou retire m nan mizè a wi. Tèt chaje. E m ale. Ebyen, fò w pase wè m pi souvan wi sè m. Wi sè m, depi m gon ti tan ankò m ap pase wè w. Ebyen ok. M ap tann ou. Se gad mizè vye sè m nan mezanmi. Humm alon lavi sa. Humm pwoblèm nan tout kote. Oh, jan m te bezwen tonton m. Kòman w ye la tonton? Ou fenk rele m epi w gentan ap fè zen avè m. Poukisa nou gen telefòn mezanmi? Depi lotrejou mwen rele Emma, mwen rele manman w. Mezanmi pa gon moun mwen rele m jwenn ou menm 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 telefòn ou sone san reponn. Di m non, poukisa nou gen telefòn? E kwè m gen telefòn, telefòn mwen pa gen anyen, genlè nan lè w rele m yo mwen menm e nan lè m nan travay. Men nou pa konn sa n gen, nou yon peyi kote dominiken pa vle wè ayisyen, m ap rele nou pa konn se pa ki pwoblèm mwen gen nou ta rele m back. Ebyen, e pa fòt mwen tonton. Ah e pa sa non, anplis m te byen bezwen w la pandan w rele m nan, e m t ap rele w demen si Dye ve, men kòm ou rele m bon m tou pale sa avè w. E sa m konnen, kòm ou rele a ou gentan gen pwojè pou te pale. Ah tonton. Pale non pitit. Wi. E kwè w te di konsa w ap fè m vin jwenn ou pou m ka pou m ka fè lòt komès. Bagay yo pa vrèman bon pou mwen la menm non tonton. Sa k pa bon pou w konsa non, sa k pa bon, sa k pa bon se koupe jete. Sa w pa bon e koupe jete wi. Ah tonton, m p ap byen pase nan travay la ankò, anplis gen nouvo medam, bagay yo pa fin yès, matant mwen ankò s on lòt bagay. Bon dosye matant mwen sa genlè e ou menm ki pou ta rantre vin jere sa. Sa matant ou genyen, sa l gen malad? Dosye vye nèg la li genyen lakay li a li ap meprize tout moun pou li a men mwen met soti m bezwen soti lakay li a la wi m bezwen soti lakay li a e m pa anvi tounen kay papa m nan se sak fè m tap pale avèw pou m wè si m te ka tou fè sa pou m ta tou al sendomeng dirèkteman. Oh sa w di m la a kòmsi matant lan ap bay pwoblèm pou nèg la kòmsi sak pase. Oh fi a di e matlòt li m ye mande m kote m ta pral a vye nèg nwèl la. L akize w, l akize w a nèg li? Wi, matant mwen soti pou l bat mwen nan kay la. Mwen m pa ka fè diskisyon avè l. M konnen m te ka fout l yon kalòt m vide l atè, m pa renmen sa. Ou pa di lè pitit matant ou yo poko janm fè tèt kanna manke tab, ou pa di sa? Mwen menm m pale avè l, m ba l repons, ou konnen mwen menm m pa t ap dòmi a repons pou li. Men si m rete la, m wè nou ka goumen, m prefere, m prefere fè rapid degaje m pou m soti. Oh oh Emma gen dan tout moun sa, Emma tèlman anpil li plen yon sachè nwa hehehe sa dim la. Mwen pa konn a tout pawòl sa yo. Di Emma e grangou nou grangou men nou pa saf tande. Ah wi nou pa saf. Di Emma e grangou nou grangou men nou pa saf. E pa de mizè lap fè Suze pase akoz de nèg sa non. E bagay pou m te ranmase ni Angela ni Suzeline m debake Sendomeng avè yo wi men fòk fòk nou al fè baz avan fò m al gad kòman biznis lan ye lòt bò a. Ban m esplike w kisa k rive mon amour. Ou wè mwen menm m gentan ap travay pou sa k fè m ap rele w depi avan yè e se paske gen yon moun ki t ap regle yon bagay pou mwen, pou m wè si moun nan te ka tou rantre ansanm avèk ou, konprann? Mwen m pa t jwenn non. Lòt bò a e pa dous li dous non. Wi, m konnen. Sa k pase avèk imigrasyon yo toujou ap voye moun tounen an? Se sa pitit. Kounye a la fòk ou antre pou fè komès ou, Dominiken renmen lè w gon ti bagay w ap fè ou konprann cheri. Ok. Hein, yo renmen w gon ti bagay sitou ou menm ou konn penyen ou ka abiye epi m ap ba w kòb pou fè komès ou konprann. M konprann. Ebyen kilè w ap vini pou n ka ale ansanm oubyen sa n ap fè? M poko rantre a pitit paske m tèlman gen kontra lòt bò a cheri, m poko wè vide koulè pral fon jan pou fò antre ou tande. Anben, m ap eseye antre an kontak avèk mesye yo te voye sou do m pye m pou viza a. M poko jwenn li men m ap rerele l ankò pou m ka jere sa. Paske viza sou 2 ti chèz pitit. Mwen gentan ba l kòb. S on money k rete pou w nik ba li l ou menm, epi pou l ba w viza. Viza pa fasil tande. Kounya pou mwen si w te kanpe paske Laura ou pèsekite wi. Ah sa plis ke pèsekisyon matant. Wi ou pèsekite. Men wap fèm di w matant. Ou pèsekite wi. Paske avan yè m al legliz pandan m rive legliz Ou al legliz. Pastè a tap fon prèch pandan pastè a ap fè prèch la m santi se tankou sa fanmi an lap pale m santi nou pèsekite. M te gen pwoblèm mwen pa vin fè m ri la tande. Pastè a fini pastè a fini pou m jwenn avèl tèlman moun anvayi mesye a m pa gentan pale avèk li. Sa w ta pral di l? Sa w ta pral di l la menm? Bon m tap pale avèk li paske pou jan m wè lap pale a mesye a wè lwen. Pastè a wè lwen wi pastè a wè lwen genlè son pastè demen. Genlè son pastè demen li ye koulè m tap pale avèk li pou m wè si l te ka wè pou nou pou n ta sòti nan pwoblèm paske jan bagay la ye a la pitit li di pou nou fò nou sòti nan pwoblèm. Wi fòk nou jere bagay yo. Paske mwen menm mwen gon limena pou m vin kale Ayiti. Monchè, ou konnen ou desu m. Oh, poukisa Ashley? M pa t janm panse e ou menm ki t ap antre nan bagay Flore ansanm avèk Alexandre. Kounye a ou koute Jenny. Kounye a ou antre nan menm sistèm sa a. M pa t janm panse sa pou ou non. Sa m fè la Ashley? Men, ban m di w yon bagay. M ta pran egzanp sou manman m. Kounye a la, nou tounen nan fè menm radòt sa yo. Manman m fè yon premye pitit, li fè yon dezyèm pitit, li fè yon twazyèm, li fè yon katriyèm, yo chak a yon papa. E gen nan nou pa menm konn papa nou menm. Sa m revyen a fè de manman m? M te la lè manman m t ap fè, lè manman m t ap fè jwèt a papa l yo. Sa m revyen la a fè manman m? Oh oh, sa Ashley ap ban m la a? Oh Ashley, ou renmen mizè? E travay, imilyasyon m ap pran kay moun wi Ashley. An pou m di Flore pou l fin pale a Isaac, sa vle di se yon pwoblèm li ye? A vle di ni ou menm, ni Jenny nou gon bagay Izarak. Ou tèlman byennere. Ou ta pran yon egzanp sou ou ki gen 3 pitit, yo chak a yon papa. Menm okipe papa yo pa menm okipe yo menm. Ou pran pye manman m. Sa sa gade w Ashley? M pa okipe pitit mwen, m pa al travay, ou pa wè ti djòb la m ap fè se pou m ka okipe yo. Ooh Ebyen ok, jan m di w la m ap antre an kontak avèk mesye a. M pap ka fin pale avè w non Lolo. Ebyen ok tonton, n ap pale. M pap ka fin pale avè w paske w wè depi maten m nan lari cheri. Ou tande depi maten menm a sè m m poko bay ti gout dlo. Ou tande? Ebyen ok limena. Al bay tèt mwen dlo, lè m fin bay tèt mwen dlo m pral wè si m te ka prepare yon ti bagay pou m manje. Apre sa m gon moun k ap vin kote m. Moun sa lè l vin kote m li pran tan m pou m pale. Ou tande sa m di w? Ou pa bezwen di m. Kounya la, e nan mitan nwit m a rele w. Ebyen ok. De tout fason m pral pale avèk mesye viza a la epi apre sa m a ekri w. Lè w lib ou menm wa rele m. Pale avè l cheri, pale avè l. Pa ekri m, voye voice. Dakò tonton. Eeh voye voice paske ou konnen dèfwa lè w ekri a mesaj la gen dwa vote m pa wè l men depi se voice ou voye m ap tande l. Ebyen ok. Eeh jan nou pale a wi. Ebyen ok tonton. Mezanmi m kontan tande Fifi cheri. E Nicolas kòman l ap dedouble lòt bò a la kòman l ap viv. M gen kèk jou m pa al lòt bò a wi, ou konnen lè m sot travay m sot travay ta lajounen an m itilize l pou m dòmi, m pa pase lakay la kèk tan. Piga nou lage l non men si w tande l ap fè tout detay yo piga nou lage l mezanmi gon moun ki ban mwen nouvèl cheri mwen t ap pale a yon tifi ki ret tou pre l la e li di m konsa li prèske pa bwè èske e vre? M tande manman m di m sa wi m pa konnen. Men e pa premye fwa, e pa premye fwa papa m ap di l p ap bwè ankò epi aprè sa l rekòmanse pou pi rèd tonton. Mezanmi priyè m yo bòde cheri priyè m yo bòde priyè m yo bòde bagay la gen de pye lapriyè non epi salye Emma mwen tande. Mwen menm m pa pale a fi sa non, wa rele l sou telefòn paw m pa pral al salye pou ou. M pa jwenn li, m pa jwenn li. Ebyen ok. M pa jwenn li non. Manman w menm pa gen telefòn. Non. Tèt chaje men n ap pale wi nyès. Ebyen dakò tonton. Mezanmi tèt chaje m kontan tande w wi. Mwen menm tou babay. Ti vwa w byen bèl nan telefòn nan. Tèt chaje. Ebyen ok m ap pale boo. Dakò. Anben ok. Gade Ashley mesye, e ou menm kisa w regle bon, bon ok m pran pye manman m, ou menm poukisa w pa al travay pou. Sonje dènyèman m te kwaze w, m te pale avè w, m te di w pa fouye kò w nan bagay sa. Jenny e lèd l ap fè w lèd nan sistèm sa w ap antre kò w la. Tande, Ashley, e mwen k pi gran, kòman w ap pale avè m la? A fanm ou ap pale? Tankou w fè kòmsi w bliye dènye pitit ou an e Jenny k fè papa l pa ret avè w. Men fò w konnen tou m te di w Jenny e lèd l ap fè w lèd nan sistèm sa. Kounya la ou sanwont. Mwen k pi gran wi Ashley. E mwen k konn ap ba w manje wi, mete w chita netwaye bouda w wi Ashley. Kòman w pale avè m la? Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w pi gran, ou pa fè espò, ou pi piti ke yon plas sandal. Sa plas sandal. Oh! M pa konprann w Ashley, kòman w pale avè m la? Ashley! Oh! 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 Ashley fè moun ap kriye konsa! Ashley fè moun ap kriye konsa! Mezanmi valè mizè m pase a timoun sa yo. Kounya Ashley ap leve men nan figi m. m ap fini la tande ou gen avè m. Ou gen avè m. Nou menm tou nou gen avè m. Bann sanwont, m ap bat nou len dèyè lòt. Bann manman rat.